Frè m, sa w konnen k ap travèse peyi a la? Se paske majorite nèg k ap kandida ni a la prezidans, ni moun k ap kandida pou depite, ni moun k ap kandida pou senatè, ni majistra, pa gen yo youn ki renmen peyi a vre non. Daprè ou, ou panse si yo te renmen peyi a, peyi a t ap nan eta l ye la? Ou pa wè depi nèg la chèf, premye objektif li se kòman pou l fè lajan, pou l ranpli pòch li, pou l gran nèg, pou l milyonè? Ou pa wè se sa ki premye objektif li? Paske yo pa gen sans nasyonalism, yo pa renmen peyi a. Nou pa wè nan lòt peyi yo, yon moun ki trayi, ki trayi. Yon moun ki vann peyi a, yon moun ki vann swa yon sekrè deta. Ou pa wè kisa yo fè anpil, anpil nan moun sa yo se pann yo pann yo sou plas piblik. Se pèn de mò yo ba yo. Paske lè yon moun trayi peyi w, se youn nan pi gwo krim wi l te ka ye. Lè w trayi peyi w. Gon seri de nèg Ayiti la, jeneralman, Yo pa ta sipoze sou moun non. Non! Yo pa ta sipoze sou moun. Paske anpil nan yo se trèt a la nasyon. Yo trèt peyi a. Kòman w ka konprann ke pou yon nèg ou se yon prezidan yon peyi, w ap kolabore avèk yon lòt peyi pou kraze resous peyi a? Ok. Talè m ap ba w pale wi, talè m ap ba w pale. Yon nèg tankou Aristide. Se yon trèt a la nasyon. Se Aristide ki vann majorite materyèl militè yo wi. Elikoptè, yon seri de cha ke nou te genyen. E Aristide ki vann yo wi. Materyèl asko kote nou menm nou te konn pwodui pwòp sik nou. Se Aristide ki vann bagay sa yo wi. Se Aristide ki kraze lame a wi. Yon nèg konsa, se yon nèg jiskaprezan, swa yo ki ta sipoze dèyè bawo, ki pa ta sipoze sou moun ap pale non. Se yon trèt a la nasyon. Yon nèg k ap vann resous yon peyi ki pran lajan antre nan pòch li, se yon trèt a la nasyon. Sa vle di pwoblèm nan e pa nan nou l ye? Pwoblèm nan pa nan nou, pwoblèm nan e nan nou l ye. Otreman di, pwoblèm nan se nan nou l ye. Se nou menm ki anpeche peyi a devlope. E pèp ayisyen an ki still ap vote malfwa sa yo, sanzave sa yo, san koutya sa yo, pèp ayisyen an ki.